Byen mwen salye chak oditè, chak oditris ki pwal tande m. Donk nou salye ou trè fò dan le presye non de Jezi ki te vèse san l sou le bwa di kalvè. Donk nou espere ke ou te pase yon ekselan joune. E anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Ou menm ki pwal tande nou la a. Donk nou pa fè pati politik. Men sa nou pwal di w la, li gen sans politik. Donk lè n ap gade la, mwen nan yon estasyon. Donk estasyon ke m ladan l lan, se nan yon estasyon tren. Donk lè n ap gade kote nou ye la, se pa paske nou pa t kapab genyen tou nan peyi nou. E non sèlman e reskonsab yo, e non sèlman tou nou menm pèp ayisyen. Ayisyen renmen kraze. E non sèlman sa tou, moun ki vini yo, se peyi a yo vin kraze. Se makout yo ke yo vin plen. Men yo pa vin òganize anyen vre. Men lè n ap gade nan peyi sa kote n ap viv Chili, gade bèl bagay. E lè n ap gade tren sa ke nou wè ki pase la a, li pa gen moun ki kondwi l. Li pa gen moun ladan l. Donk nou te ka genyen l tou. Si nou menm nou pa t vin kraze, se pa paske nou pa t genyen l, nou pa t ka genyen l ann Ayiti. Men ann Ayiti, menm lè ke yon moun ta gen volonte l ta vin fè l, nou menm ankò n ap kraze l. Nou p ap kite l. Donk se sa k fè, nou menm Ayisyen, n ap toujou wè bèl bagay nan peyi moun. N ap toujou wè moun ap revòlte. N ap toujou wè moun posede. Men kanta pou nou menm, nou p ap kapab. Pou ki rezon? Nou pa mete tèt nou ansanm. Moun ki vini yo, menm lè ke yo ta fè yon bagay, ebyen apre ankò, nou menm nou kraze l. Ebyen, kòman pou peyi nou ta gen yon valè? Kòman pou peyi nou li menm, li te kapab avanse? Non, l p ap janm kapab avanse. Annatandan mwen menm ansanm avè w nou pa ini nou. Annatandan mwen menm ansanm avè w, menm lè ke si w ap fè pati politik, donk sa ou vin jwenn la, ou ta sipoze kite l la. Donk sa moun nan fè a, ou pa ta sipoze kraze l. Donk lè w ap gade peyi nou, yon moun gen yon biznis, lòt la vini l boule l. Moun nan gen yon machin, li vini l kraze l. Ebyen, kòman pou peyi nou avanse? Li p ap janm kapab avanse. Annatandan, mwen menm ansanm avè w ke n pa ini nou, donk pou peyi a kapab avanse. Se mete tèt nou ansanm pou nou kapab avanse. Annatandan sa, anyen p ap kapab mache.